reyisi konbat lè Filisten paske yo rekonèt ke ènmi yo se Filisten. Ke Bondye beni w. An verite, kèlkeswa nivo w, valè tan w genyen konvèti, si w pa rekonèt pi gran ènmi w se ou, ou kab anvi al nan syèl, ou pa kapab. Paske si w pa detekte ènmi w sa, ke se ou menm, pou w pran pouvwa sou li, pou w domine l, pou l mèt ou, li menm l ap domine w epi l ap mèt ou. M ap esplike w, ou konn ènmi sa rele mwa a. Mwa sa a, ou konn sa k fè l pi danjere? M ap esplike w. Se pa frè entèl non plis. Men sa k fè l pi danjere, se lefè ke si l anmède w la, alekwè fwa l Miami, li pral avè w. M pa konn si m klè. Ènmi sa rele mwa a, ou wè kote w chita lan pwent lòt bò a, ou santi l anmède w, ou deplase. Ou al lan pwent sa, li pral avè w. Èske legliz la avèk mwen? Ènmi sa rele mwa, mwa menm, mesye Luckner. Èske legliz sou sa? Èske w sou levanjil? Tann men w anlè di Seyè m sou levanjil, ban m levanjil. Ènmi sa yo rele mwa, mwa matmwazèl entèl, mwen menm madan entèl, mwen menm dyak entèl, mwen menm fondatè entèl, mwen menm madan entèl. An verite, si w pa domine l, l ap domine w epi w pral nan lanfè dwat. Èske w sou levanjil? Tann men w anlè, di Seyè m sou levanjil, ban m levanjil. Di Seyè m sou levanjil, ban m levanjil. Tande byen, Samyèl domine lè Filisten paske Samyèl idantifye nou menm Izrayèl, nou gon ènmi, ènmi sa pa lòt ke lè Filisten. E pou Liknè domine ènmi sa yo rele Liknè a, se pou l idantifye l ke pi gwo ènmi m, e pa ou. Pase an ka m remake ou nwi mwen, m kite lekwè ba w. M te nan menm koral avè w, m kite koral la. Sa k gen? A pa paske m nan koral la k fè w wè mwen, men m kite l. Men malerezman, lè Liknè kite koral la, a l al abite ki kote? Liknè ale tou. M envite chak moun ki la aswè a pou rekonèt sè entèl pa ka ènmi w vre. Dabò nou kondane pou nou viv ansanm. Èske legliz la avèk mwen? Nou konda, ou kondane pou w renmen m, m kondane pou m renmen w. Amèn. M kondane, nèspa, pou m o sèvis ou, ou kondane pou w o sèvis mwen. Amèn. M kondane pou nou pèsevere, sèvi Bondye ansanm. Ke Bondye beni w legliz. M kondane pou m rele w frè entèl. Èske legliz la avèk mwen? Ou kondane pou w rele m frè Liknè. Ou kondane pou nou viv ansanm. Men an verite, jou Liknè fann dèyè w, fann dèyè Liknè, pou l di Liknè, m pa vle w sèvi Bondye. An verite, si Liknè pa domine Liknè, li p ap sèvi Bondye. Liknè sa ou tande sa, sa. Li ka leve yon jou la, li di w, dezòmè, m ap fè w envite w ane pwochèn, epi w pa ka vini. M ap peye tikè davyon pou ou, ou pa ka vini. M ap fè Liknè a trayi Liknè. M pa konn koute byen. Gade byen, di CFM sezi levanjil k ap preche la. Ya! Paske gen de lè youn nan bagay Liknè fè, li fè eksprè, li fè levanjil la sanble avèk yon filozofi. Kòmsi sa k ap preche a la a, li twò wo pou m konprann. Oubyen m twò sòt pou m konprann. Manti. Ou pa ni sòt ni twò wo. Ou konn poukisa? Paske Lespri Bondye met lan ou a. Labib di Lespri a pa yon lespri de timidite li ye. Ke Bondye beni w legliz. Se yon lespri konnen li ye. Yon lespri konnen. Lè moun jwenn avèk Bondye, Bib la di ou devni tanp Bondye. Amèn. Ou devni kay Bondye, abite w. Bondye abite w. Ou pa ka sòt. 90% lougawou nan peyi Dayiti k ap vole, yo pa konn li non. Kòman yo fè vole? M te Beladè, m te apèn al nan ministè mwen Beladè. Epi m te gen yon ti matmwazèl k o sèvis nou. Epi li rive 9 è diswa, men nou pa wè l. E nou pa moun zòn nan, se yon sèvis nou li ye. Mwen di ke m pa ka kite demen maten, fò m chèche lakay li. Epi ou konnen andeyò, lon ravin, m ap pran yon ravin monte 9 è diswa, m pa gen moun avè m. 10 è diswa, m nan yon ravin. Epi, pandan m nan ravin nan konsa m ap mache, mwen m gade m wè ravin nan tounen yon klarte, yon klarte ekstraòdinè ki limen. Epi m ap chèche pou m wè se kisa, sa w konnen m gade, m wè se yon fanm k ap pase dan lè a. M ka dekouvri se yon fanm paske tete l yo ap pandye, de pye l kwaze epi l ap travèse lèzè. Men m ap di w yon bagay, li posib pou fanm sa a pa konn li. Men kòman l fè vole? E w ap wè, li gen dwa rive jis dan le sid. Li rive l danse konn danse li. A 3 è, 4 è di maten, li gentan tounen lakay li. Li rantre, mari l ap dòmi, lè l fin kouche, l leve mari a. Kòman l fè konnen pou l ret po l? Se yon priyè wi l di, san l pa konn li. M dèyè pou m di w, m dèyè pou m di w ke ènmi sa yo rele mwa, mwa menm matmwazèl la, mwa menm mesye entèl la, mwa le dyak, mwa lansyèn dyakonès, mwen menm ansyen mizisyen, amèn, mwen menm ki nan legliz la depi lè l te fèk ap fonde. Èske legliz la avèk mwen? Mwen menm ki fonde koral la. Mwen menm depi o preyalab ki te la, le moi. An verite, si w pa idantifye l pou w donte l, li menm l ap donte w. Èske w ta vle toujou gen Ebenezè, Ebenezè nan bouch ou? Chèche ènmi w lan. Chèche ènmi w lan. Ènmi w lan pa Lisifè. Baba, ban m di w yon bagay. Premye bagay, premye pwovizyon Bondye fè pou nou, se padone nou peche. Amèn. Se kite n apwoche vin jwenn li. Se fè w tounen pitit fi l, pitit gason l. Amèn. Epi lè l fini, li di ke li mete Lespri l nan ou. Donk, ou vin pa nenpòt ki. Ou pa nenpòt ki. Kit ou te konn li, kit ou pa t konn li, sekrè a se Lespri ki nan ou a. Ke Bondye beni w. Mwen m di, m toujou di tout moun sa, se mwen ki sòt. On nèg sòt mwen ye. Men aprann konnen lespri ki nan mwen an pa sòt. Ke Bondye beni w legliz. Se mwen ki sòt men lespri ki nan mwen an pa sòt. Se mwen ki egare, se mwen ki enbesil. Men lespri Bondye met nan mwen an, li pa sòt, li pa enbesil. Li ban m pouvwa pou m detekte vrè ènmi m. E legliz ankò yn fwa aswè a, ou prale al lakay ou, rete demere pèswade viktwa ke Bondye ba w, li ba w li sou lemond ak tout sa k ladan. Amèn! Pi gran ènmi w rete pou w konbat, goumen kont li, se tèt ou. Se tèt ou k fè w frekan, se li k fè w hadi, e pa moun. Ke Bondye beni w legliz. Se li k fè w pa respekte moun. Se li k fè w gran panpan. Se li k fè w santi w pa kamarad moun. Amèn. Se li k fè w bliye si entèl ka papa w, le moi, matmwazèl entèl. Èske legliz la avèk mwen? Se li pou w idantifye. Se li k fè w santi ke m pa ka fè klas mwen pou nèg sòt ap ranse ak mwen. Èske legliz la? Èske w sou levanjil? Tann mwen, w di si m sou levanjil, ban m levanjil. E pou w idantifye l. Èske w pa idantifye l? L ap kraze w wi. Le moi. Moi. E kan Samyèl idantifye ènmi l lan, Filisten, al idantifye l epi l chèche metòd kòman pou l kraze l. Pa gen lòt anyen pou nou fè. Se pran yon ti mouton. Amèn. Se ofri l an sakrifis ba Bondye. Se fè lwanj pou Bondye. Epi pwen ba. Nou bat tout Filisten. Kraze Filisten. Maltrete Filisten. Epi nou delivre. Ou wè, ou wè li. Ou konn sa pase? Ou wè madmwazèl entèl, si w pa kraze l, l ap kraze w. Ou wè mwa madam entèl, si w pa kraze l, l ap kraze w. Ou wè mwa mesye entèl, si w pa kraze l, l ap kraze w. Se pou idantifye l, pou leve yon jou, pou di ke, pou di li. Ou wè ou menm madmwazèl entèl, plan m se pou m sèvi Bondye. Èske legliz la? Ou wè ou menm, ou wè ou menm dyak entèl, plan m se pou m sèvi Bondye. Ou wè ou menm madanm entèl, plan m se pou m sèvi Bondye. Ou pa vle m sèvi Bondye, gade m ap kraze w. O non de Jezi, m ap kraze w. De menm ke Samyèl di Filisten yo, o non de Letènèl, m ap kraze w. Ke Bondye beni w, legliz. Se pou Liknè leve yon jou pou di w, wè ou menm Liknè, m ap kraze w. Paske fò m sèvi Bondye. Si w pa kraze, ou pa leve yon lendi ou kraze l. Li menm ap leve yon mèkredi maten, l brize w. Gen moun ki konprann se yon maten konsa entèl leve li chite wi. Chit la se pwogresivman ou chite. E pwogresivman, souvan e pa kras Lisifè. Se ou, mesye entèl. E pa kras Lisifè. Paske Lisifè fè konnen, lan 3 moun yo site l la di wi gen youn, e mwen k ap regle afè l. Yo site l yon dezyèm, li bon, misye li menm, se wayòm mwen l ap bay pwoblèm. Lòt la ki gentan mouri, li di, ou konn sa k pase, ret nan wòl ou wi. Se yon nonm, menm sou kav li, m pa kab ale non, w ap vin pale m de li a, ret nan wòl ou wi. Ou konn sa k pase? Ou wè lemwa, madmwazèl entèl, mesye entèl, tande byen, si w pa touye l, l ap touye w wi. Èske legliz la avèk mwen? L ap touye w, epi lè y antere w, yo pral leve w. Ou wè gen youn ki mouri, menm sou kav li, li pa ka pale. Enben ou menm, si w pa touye madmwazèl entèl, ou pa touye dyak entèl, evèk entèl, pastè entèl, sirentandan entèl, kòman ya, anseyan école du dimanche, ansyen manm legliz. Si w pa touye l, l ap touye w. Ke Bondye beni w. Epi yo pral leve zonbi w. Konbyen moun la ki vle toujou ap di Ebenezer? Leve men m wè. Yo tout ta renmen. E ou la? Tout ta renmen ap di Ebenezer. E ou menm isit? Nou tout pas nou vle toujou. M leve men m tou. M vle toujou ap di Ebenezer. Men ou konn sa k pase? Gon travay si m pa fè l, Ebenezer ap koupe nan bouch mwen. Nèt ale. Si m pa touye ènmi m nan. Kiyès ki ènmi m nan? Mwen menm. E se yon trèt li ye, paske kote m pase, l pase tou. M chita, l chita tou. M debou, l debou. Legliz, ke Bondye beni w. M ap manje, l manje. Kou m grangou, l grangou. Kou m foli gran fanm pran m, foli gran fanm nan pran l. Èske legliz la? Kou m foli gran tòm pran m, foli gran tòm nan pran l tou. Li pa ap mache kite m. Donk m pa gen lòt jan pou m fè, se pou m leve yon jou, o non de Jezi, pou m idantifye l, pou m di w, wè ou menm Liknè, se ou ki ènmi mwen. Ou anpeche m adore byen, ou anpeche m chante byen. Ke Bondye beni w. Ou anpeche m rete a madanm mwen. Se pou chak fanm ki la leve ou di, ou menm, ou menm, mwen menm entèl, ou anpeche m rete ak mari mwen. Legliz, ke Bondye beni w. Ou anpeche m obeyi paran m. Ou anpeche, nèspa, pou m rekonèt ke Papa m se papa m. M te mèt enstwi pase l. Dabò, kòman m fè enstwi? Se li ki enstwi m. Legliz, ke Bondye beni m. M pa ka gran nèg, m pa ka gran fanm pase manman m, paske se li ki mete m lekòl. Legliz, ke Bondye beni w. Se li ki te ban m tete. Alò, li k gen yon moman li k rive, li refize rekonèt sa. Jiskaske l deside yon jou pou l ba papa l leson, pou l fè nèg sa rete. Madmwazèl, èske w ta toujou renmen ap di Ebenezer? Oh, plan Bondye pou toujou ap di Ebenezer. Men fò w idantifye ènmi w lan. E pa Lisifè. E pa Lisifè. Okontrè, ou wè ènmi w sa rele mwa a. Yon jou l ka leve l pran men w, li mennen w ba Lisifè wi. Yon jou l ka leve l kenbe men w, li menm, li depoze w nan pla men Lisifè. Si w pa donte l. E si w donte l, w ap vin enb. W ap bon moun. Ke Bondye beni w, legliz. O, y ap anvi wè w. Men w wè si w pa donte li. Yo di, bon, Bondye delivre n ak fanm sa a. E yo delivre avè w vre wi. Alò, bon, bon fanm vre. Oy, si w pa donte l, w ap wè moun ki di, bon, Bondye sove nou a nèg sa a. E Bondye sove w vre wi. Ou pa bon nèg vre non, ou pa bon moun vre non. Ou fè anpil moun soufri, ou pa bon moun vre non. Ap leve yon jou, ou di kwa ke, Madmwazèl la te la wi papa. E pa entèl? Ya, m te wè l la. Ou wè kijan yo trete w? Yo oblije trete w konsa. Ou pa bon madmwazèl vre non. Ou manke anpil moun dega vre wi. Ou leve tèt ou sou anpil granmoun isi a vre. Anpil granmoun pè w vre. E son devenn pou ou pou granmoun pè w. Ou fini wi. Moun pou w ta al di l bonjou, w ap tann se li k pou vin di w bonjou. Ah, sa grav wi, le mwa. M ap chita, m wè l ap vini, m ap eseye wè, m ap fè kòmsi m pa wè l. Pou l vin di w bonjou. Ènmi sa, ènmi sa rele Liknè a. Ènmi sa, youn nan gran bagay li fè moun. Ou pa janm li Sòm 50, vèsè 22. Ban m wè si se, ban m wè. Ban m wè. Swa 22 vèsè 50, ban m wè. Oubyen 50 vèsè 22, ban m wè. Ban m wè. Lemwa. Ènmi sa ap rele Liknè a, papa. Koute byen, se yon ènmi k pou fè, se yon ènmi k pou fè l di kwa, ou konn sa k pase? Bon, m ap kite l ak lasèn li an, m wè sa l ap fè. Ou wè li? Ènmi sa rele mwa a. Li konn fè moun trete lasèn Bondye a bagay wi. M ap kite l a bagay li a pou mwen. Ban m wè. Oh, ok, vèsè 22, Sòm 50, gade sa l di. Prenez-y donc garde, vous qui oubliez Dieu. Ah, ah, wè li? Vous qui oubliez Dieu. Wè li? Ènmi sa rele mwa. Li konn leve yon jou kareman l fè w bliye Bondye wi. Men Bib la di, veye zò w. Siman se sa kreyòl la ta di wi. Veye zò w. Ou menm ki bliye Bondye. Veye kò w. Pran tèt ou. Prenez-y donc garde, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne déchire sans que personne délivre. Ke Bondye beni w legliz. M te al rankontre avèk yon jennonm yo rele Emmanuel. M ap preche misye levanjil. Tande sa misye di m. Misye di m konsa ke, Frè Luckner, ou pa menm ba tèt ou pwoblèm avèk, ou pa tande non mwen? M di, ki non? Emmanuel m rele. Li di, ou pa konn sa fè m rele Emmanuel, se paske lan levanjil m fèt. Tout paran m yo lan levanjil. M batize. M konnen kiyès ki Jezi a. M konnen m pa inyore li. Men li di ban m di w yon bagay. Ou wè Jezi sa w ap pale m nan la, si kounye a l chape l tonbe anba men m. Ou wè bagay sa yo lè nou di yo, gen moun ki ri. Yon bagay ou manke w k fò. Gen bagay lè w tande l ou pa ka ri non. Tande sa Emmanuel di m. Emmanuel di mwen, ou wè Jezi sa w ap pale m nan, m konnen l byen. M konnen l te mouri, l te sesi sela. Mwen menm m vle fè w konnen, mwen m se nan levanjil m fèt, sa fè yo rele m Emmanuel. Se nan legliz mwen le yo prezante m o tanp, fè tout afè m. Men Jezi sa a, si l parèt sou mwen kounye a la a, m ap asasinen l ak kout kouto. Men sa lemwa ka fè, fè w bliye Bondye. Èske legliz la avèk mwen? Men sa lemwa ka fè. E pa lisifè, e frekan w frekan. Legliz ke Bondye beni w. Frekan w frekan. Fò w bliye Bondye. M pa bezwen di w, lè w fin bliye Bondye, konbyen pèsonaj ou ka di, granmoun sa chèche yon kote w met dèryè w. Lemwa, si w pa idantifye l, li ka fè w erè. Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Ou wè ou menm granmoun sa a, ou menm granmoun sa a, sa w bezwen an, m ap ba w li wi. Yon nèg ventan, pran fason yon granmoun swasantan. Lemwa. Konbyen moun la, anfen, ki ta renmen toujou ap di, Ebenezer, Ebenezer? Konbyen moun? Ebyen, idantifye non lan. Amèn. Rekonèt aswè a ke ou gon ènmi, yo rele lemwa. Lemwa, tande byen, lemwa, sa w di ou di l nèt. Sa w fè ou fè l nèt. Kote w te di non, ou di non nèt, menm si w wè ou te mal di. Kote w di wi, ou di wi nèt, menm si w wè w te mal di wi. Legliz ke Bondye beni w. Lemwa, se sa l ka fè w tande. Se sa l ka fè w. Li fè w bliye si entèl se dyak legliz ou a. Li fè w bliye si entèl se dyakonès legliz ou a. Li fè w bliye si se pastè w. Lemwa. E pa, se yon fanm ki frekan anpil wi, lemwa. E pa ti nèg ki enpètinan jwèt, non. Ke Bondye aswè a beni w. Ke Bondye eklere w. Kòm pastè w te pwomèt ou deja. Ke Bondye ouvri zye w. Ke Bondye fè w santi distans ou rive nan levanjil la. Ou pa ka fè bak ankò. Men pou w pa fè bak, se pou w idantifye ki moun? Ènmi w lan. Kiyès ki pi gwo ènmi w? An verite, ou menm. Lemwa se, tande, se fanm ki pou rete konsa, l di w konsa, ou konn sa k pase? M ap fè eksprè m met sa a, m al fè yo wè m. Ke Bondye aswè a ouvri zye w, ke Bondye beni w legliz. Ke Bondye ouvri zye w. Paske lemwa ka leve l di w ke bon mwen menm ou konn sa k pase ya, m pa ret a moun mwen menm. Entèl ki te mete m lekòl. Bon moun ki te mete m lekòl la m pa nan radòt avè l, se pa entèl m ta vin nan radòt. Ou wè tout sa lemwa ka fè? Moun ki te mete w lekòl la wi, ou al nan radòt ak li. Ke Bondye ouvri zye w aswè a. Paske talè lemwa fè w di kwa ke bon mwen menm si l vle, si l vle ma voye ti kòb li a ba li. Wi men sa ti kòb li a, sa ti kòb li a regle a. Dabò kounye a, dabò kounye a, monchè. Ke Bondye fòtifye w aswè a. Ou konnen mes frères, men kòman m santi sa monte nan lespri mwen. An nou ba lemwa kèk souflèt non. Mete w debou nan prezans Bondye nou souflete lemwa. Ke Bondye beni w legliz. Tann men w anlè, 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 tann men w anlè. Gade byen, otan de fwa w ap adore Bondye, se souflèt l ap pran. Souflete l, souflete l, souflete l. Mete l anba kèk kout pye. Donte lemwa. Donte lemwa. Pote Bondye plent pou li. Pote Bondye plent pou lemwa. Seyè, nou pote w plent pou lemwa. Amèn. Seyè, li klè, pote w plent pou li klè. Seyè, nou pote w plent pou li. Ban nou pouvwa. Nou idantifye li. Nou wè li. Nou konnen li. Nou vle pote viktwa sou li. Fò nou sove. Fò n al nan syèl. Fò nou leve pitit nou yo. Fò nou marye. Fò nou viv ak madanm nou. Fò nou viv ak, se pote Bondye plent pou lemwa. L anpeche nou viv ak madanm nou. Anpeche nou viv ak mari nou. Anpeche nou respekte moun, respekte legliz, respekte pastè nou yo. Li anpeche nou. Lemwa anpeche nou pèsevere. L anpeche pou nou viv byen avèk Bondye. Ba l kèk souflèt, ba l kèk souflèt. En disant gloire à Dieu. En disant merci Seigneur. Merci Seigneur. Tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye, tout glwa pou Bondye. Ann nou di ansanm merci Seigneur. Seyè, men pè pou nou leve devan w aswè. Nou pote w plent pou mesye mwa menm, pou madam, matmwazèl mwa menm. Nou pote w plent pou li, Seyè. Paske l pa vle nou sove. Li fè nou frekan, li fè nou hadi. Li fè nou gen de moman, Seyè, nou depase lèbòn. Nou vle pote viktwa sou li. Paske fò nou sove. Ban nou viktwa. E de menm ke Samyèl te idantifye ènmi li yo, lè Filisten, ou te ba l pouvwa, yo te pote viktwa sou lè Filisten. Seyè, mèsi dèske aswè a, ou ban nou pouvwa sou lemwa, e n ap pote viktwa sou li, e n ap mennen yon vi de viktwa. Que le Seigneur vous bénisse tous.